Zanmi ak tokay Kiwo, byenvini nan emisyon paw la ki se Ann Pale Kiwo. Pa bliye Ann Pale Kiwo se yon emisyon ki rasanble tout dyosèz yo pou kapab konnen kisa k ap pase anndan dyosèz yo. Ebyen jodi a ekip la te fè yon deplase pou l rive nan Kanaredyo. Anpil Kiwo ap mande kisa Kanaredyo? Ebyen Kanaredyo se Kan Nasyonal Responsab Dyosèz yo. Lè tout moun sa yo reyini, li fòme ansanm KONAK la, ki se Konsèy Nasyonal Kiwo a. Nou pral chita pale ansanm avèk reprezantan dyosèz sa yo ki prezan nan Kanaredyo jodi a pou n konnen kisa yo pote pou nou e kisa dyosèz yo a ka atann pou 60 an. Deja ret branche, touswit n ap pase. Pa bliye ale sou paj nou yo, ale sou YouTube tape Kiwo Haiti, abòne ansanm avèk paj lan, epi ale sou Facebook an kreyòl tape Mouvman Kiwo Haiti epi swiv tout dènye soti emisyon sa. Ann al gade ansanm. Bonswa Tokay. Bonswa Tokay. Se yon plezi pou m rankontre w jodi a nan emisyon Ann Pale Kiwo. Mèsi paske ou envite mwen. Ok, èske w ka prezante w pou zanmi Kiwo yo k ap gade w la? Wi, mwen menm se Madam Guerda Alexis. Mwen sòti nan dyosèz Pòdepè. Mwen se chèftèn gwoup Kiwo Katedral epi mwen se vis prezidant komite dyosezen an. Ok. Donk, pale nou yon ti pe de Kiwo yo. Di nou konbyen gwoup ki gen nan rejyon w nan epi. Pou rejyon pa m nan, rejyon 2, kote m sòti, li gen 18 gwoup ladan l. Men pou dyosèz la, m pa ka di w konbyen gwoup ki genyen nan dyosèz la, paske dyosèz la genyen 11 rejyon. Nan 11 rejyon yo, genyen youn ladan ki tèlman anpil, gwoup yo tèlman anpil, yo lwen tou, yo te gentan voye lèt nan komite dyosezen pou nou kapab divize rejyon sa a pou li. Sa vle di, anvan ane a fini, nou gen dwa vin 12 gwoup nan anndan dyosèz la. 12 rejyon, eskize, anndan dyosèz la. Ok. Donk nou konnen te gen konfinman, tout kiwo te rete anndan lakay yo. Kòman nou menm nan dyosèz la nou te jere konfinman an? A wi, pou konfinman an, ou konnen nou menm se an pwovens ke nou ye, pifò timoun yo se a la kanpay yo te ale, kòmsi al tande yo, yo pa t rete lavil la vrèman. Mwen menm, pou gwoup lakay mwen ki lavil la, m pa t wè timoun, m pa t wè yo menm, malgre yo te fè yon jan pou legliz la. Yo envite kèk moun vin asiste lamès, menm si se pa anpil, men pou timoun yo, nou pa t rankontre yo menm menm menm. E sa a, m kwè li fè yon gwo enpak sou mouvman an jiskaprezan. Konfinman an leve, men timoun yo poko jan yo te ye a. Non, genyen k retounen, men yo poko retounen an plen. Ok. Donk, kounye a ou nan dyosèz Pòdepè, di nou kòman relasyon an ye ant dyosèz la e omonye dyosezen an. Wi, pou nou menm, sa fè sou mwen, depi m nan komite dyosezen, nou gentan pase 3 omonye. Premye omonye a, se te Pè Maurice Picard, li menm ki an retrèt m kwè kounye a la, se te yon, se pa ayisyen li te ye. Nou te fè 23 zan ansanm avèk Pè Kerny Eugène ki vin pase nou Pè Luckson Eugène kounye a. Men pou relasyon nou ansanm avèk Pè Luckson, m ka di jiskaprezan se bon bagay. Paske nou pa fè anyen san li, ni li menm tou li kote nan pawas kote l ye, li yon ti jan lwen avèk lavil la, men nou kominike pa telefòn. Epi depi li pase nan vil la, swa vin regle yon bagay pou pawas li, li toujou gentan reyini yon komisyon administratif li fè anndan dyosèz la. Nou gen yon komite administratif ansanm avèk pè a. Sa vle di nou travay de konsè, nou genyen bòn relasyon. Bon, jan w ap pale la, se kòmsi m wè pou 60 an, dyosèz Pòdepè pral fè yon gwo bagay. Di nou kòman n ap prepare fèt sa a, gwo evènman sa a. Wi, pou 60 an, m pa ka di w n ap fè yon gwo bagay non. Nou te prevwa fè yon gwo bagay. Paske depi ane dènyè, nou te gentan kòmanse ap prepare. Se pou sa, ane sa a, nou pa t ap fè bivwak, nou t ap fè yon kongrè dyosezen. Donk, pou te kapab gen plis kiwo ansanm. Nou te kòmanse byen travay sou sa. kote, kòman pou nou resevwa moun yo, kisa nou pral fè, men elas, madam Kowona te pran nan men nou. Men kounye a, men sa, yon ti bagay tou senp konsa nou prevwa fè yon prelid kriswa. Ou konnen lè fèt kriswa fòk kiwo a lakay li. Men avan kriswa a, nou pran yon dimanch pou nou ka pran yon delegasyon k ap sòti nan chak rejyon yo epi nou fè yon prelid. Nou gen yon nouvo evèk ki fenk enstale nan dyosèz la, se te nan mwa ki pase a. Nou gentan ap prepare pou n al mande l si l ap kapab selebre prelid lan pou nou ansanm avè l. Dòdinè lè nou fè sa yo, nou konn mete yon mach pou, alò, Avèk fanfa. pou viziblite, nou toujou fè sa nan lame an. Bon, nou toujou prevwa sa pou ane a, men nou pa gen twò twò gran aktivite. Jan nou konn fè, nou envite moun yo vini 2, 3 jou avan pou nou dòmi ansanm, manje ansanm, fè, non, nou pa kwè pou ane a. Tout bagay vire nan men nou ane sa. Tout bagay vire nan men nou. Malerezman. Di nou, aprè 60 an kounye a, n ap fin fete 60 an an novanm, kounye a aprè 60 an, ki pi gwo pwojè dyosèz Pòdepè genyen pou mouvman? Pwojè nou genyen pou mouvman se pa aprè 60 an l ap vini non. Li te la avan, nou potko janm ka reyalize l. Men kounye a nou vin gen plis, kòman m ta di, apeti. Avèk 60 an nou vin gen plis apeti, nou mete plis aksan sou li. Se te yon pwojè machin ke nou genyen pou n te kòmanse achte yon bis pou mouvman Kiwo a nan dyosèz la. Men pwojè sa li ap mache la. Tout aprè konfinman an nou gen yon pakèt kontak nou gentan fè avèk, bon gras a omonye a ki pran kontak yo pou nou. M pa di anvan ane a fini nou ka gentan jwenn bis la, men kòmansman ane a bonè bonè, m panse n ap jwenn. Se pwojè sa n genyen an atandan. Bon, se yon bèl pwojè, m panse si tout dyosèz vrèman ta gen pwojè sa pou yo ta gen yon bis nan dyosèz yo, sa t ap pèmèt fasilite deplasman ki gwoup yo, lè gen joune, lè gen kan dete, lè gen yon sesyon, elatriye. Kounye a, nou konnen ke deja 60 an an, li prèske rive e tout gwoup ap prepare. Men nou di nou yon dènye mo avèk ki zanmi kiwo k ap gade w jodi a. Bon, pou dènye mo, se sa m ta di tout kiwo yo, m ap di yo menm jan gen moun ki te la lè kiwo a te fenk vini ann Ayiti an 1960, yo toujou la, yo toujou nan kiwo, menm si yo pa aktif jan yo te ye lontan, men yo toujou kiwo. E sa m ap di a, m viv li, nou gen yon gwoup WhatsApp ke nou kreye nan dyosèz la ki gen yon pakèt ansyen kiwo ki te la lè kiwo te pran nesans menm, epi k ap toujou pale ansanm avè nou pou wè kòman yo genyen lespri mouvman nan yo. Yo di w yo santi yo viv lè se bagay kiwo. Epi kòmsi gwoup WhatsApp la, fò ta di se yon gwoup kiwo menm li ye. Ni moun ki Ayiti, ni moun ki aletranje. Ni moun ki aletranje. Se konsa nou fè li. Epi gen yon pakèt prèt sou li tou ki te kiwo. Alò, si m t ap bay yon konsèy a tout moun, k ap tout kiwo yo oubyen lòt moun, se pou m di yo mouvman kiwo a se yon top, yon bon mouvman, se pou yo toujou kenbe l, gade, menm si gen defwa genyen de moman difisil, men pa lage, paske mwen menm, m viv kiwo, kiwo se li k ap, kòmsi m pa di li se rezon de viv mwen, men se a lèd de li, se la mwen distrè mwen, pou m ri, pou m danse, wi, anti-strès mwen. Donk, se yon mouvman ke moun pa dwe neglije menm. Tout tan moun ta santi w ap viv, fòk ou rete nan kiwo. Rete nan kiwo. Paske li kite anpil bon bagay pou ou. Li fè lespri w toujou reveye, toujou anvi pou viv. Ok. Donk, se te yon plezi pou nou te resevwa nan plato Pi Lwen Ann Pale Kiwo. Donk, n espere rankontre yon lòt fwa. Babay Tokay. Mèsi, babay. Mets dans tes mains un peu de joie, mets dans ton cœur un peu d'amour, mets dans tes yeux un peu de vie. Viens partager et chanter avec nous. Mets dans tes mains un peu de joie, mets dans ton cœur un peu d'amour, mets dans tes yeux un peu de vie.